Yo, yo, sa k ap fèt tout fanatik men sa ki atis yo? Jodi a la nou pote yon lòt chire pit pou nou ki fèk deklantche la. Depi nou tande se Konfli, nou konn kiyès li ye deja, konnen se nonm nan, nèg kòve a. M te espere se yon lòt nouvèl m te pote pou nou, kote atis yo ap regle yon bèl aktivite k ap ka rantre lajan nan pòch yo, men se domaj. Donk, Fantom fenk deklantche yon bif la, m gentan wè ki p ap piti ditou. Men rezon ki ka rann sa pa agrave twòp, se paske Chanfrèch toujou ap moutre apresyasyon l pou peyi l avèk atis yo. M pa ret kwè li pral koute kòlè Fantom pou l egzajere bagay yo. Men, si Chanfrèch byen pran san l pou l konprann pil betiz Fantom degaje nan kòmantè sa yo, ann serye, l ap gen rezon l pou l fache. Antouka, m pa vin la pou m mete gaz sou dife. Avan m kòmanse nan detay zen sa, m ap raple w, ou sou Men Sa Ki Atis. Nou se platfòm sosyal YouTube nimewo 1 pou konn tout sa k ap pase sou atis ke yo renmen anpil yo. Se la pou w vin fè deba avèk fanatik yo e jwenn bon analiz sou tout dosye ki ap fè la une nan HMI la. Si ou vizite nou pou premye fwa, ou gen enterè pou abòne w ak chanèl la avan menm ou ale, gade lòt videyo nou yo e kite yon kòmantè. Sa ap toujou ba w plis chans pou patisipe lè nou ap bay kado avèk PI minit telefòn. E n ap raple nou, n ap gen pou nou rekòmanse avè l trè byento. Mizik videyo Pa Pale Twòp Blaze One feat Florence lan kontinye kreye anpil pale anpil, kote fanatik ap konpare rap vètè a avèk nèg kòve a. Fantom te just rete sou standby epi l ap swiv. Men Blaze One toujou mete respè devan non nonm nan. E Chanfrèch te fè yon live sa gen kèk semèn pou l te pale de videyo M pa pale twòp la. Li t ap fè konnen ke mizik la p ap pou bif. Li just ta renmen atis yo fè kòb nan HMI la olye de bif ki p ap itil yo anyen. E jan m te di l nan yon videyo, staff Florence lan te repanse bagay yo e yo te tou ajoute yon frap apre Blondedy te mande palmarès la. E nan live sa, Echanfrèch petèt pa t konn sou ki tèren li kanpe, li pa t kontwole bouch li, li te mete fucking devan non Fantom. Donk se jodi a videyo sa rive nan zòrèy nonm nan e nou pral wè kòman Fantom te reyaji apre son sa te rive sou li. Sipòte tifi a, nou toujou renmen mete tifi a avèk lòt moun, tout moun ap fè sa yo ap fè a. Tout moun e viv y ap viv. E kòb y ap chèche, y ap peye bil yo, pwodui ap tout moun. So m sipòte tout moun. Nou pa sa moun dèyè fè a. Ou konprann? E pa Blandine avèk fucking Fantom, epi Florence avèk Blaze One, epi n ap tann, n ap bay. E pa bagay konsa, e mizik t ap fèt. Tout moun ap fè mizik. Ou konprann? E pa Blandine avèk fucking Fantom, epi Florence avèk Blaze One. Jan m te di l nan yon videyo, Fantom te gentan anonse ke ane 2020 an, tout moun pral gen pwoblèm avè l, paske l ap di bagay yo jan l ye a. Nou pa konnen si se albòm Too Real lan ke l ap pwomot, pou kenbe zye sou li. Men Fantom motive pou l pase yon woulo sou nenpòt moun ki pa mete respè devan non l. Jan nou sot tande a, Echanfrèch trete nonm nan de fucking Fantom. E n ap vin jwenn Fantom ki pa sèlman reponn, men li pran yon lòt nivo avèk bagay la rapid vit. Li te eksprime l konsa. Fresh, m respekte talan Blaze, men ti kokorat tankou w k ap manje ti zo poul lakay mwen ak rès pizza pa ka ouvri dan santi aa pou pale de mwen, ou pa anyen ni Ayiti ni Miami. Nenpòt lè m wè ou, ou te di Tony w ap bat li, mwen se move game nan. Ou fè Blaze One pa ka konn valè li, li kite w itilize l, men ou annafè ak mwen, santi aa. Humm danje pou Brezil. N ap vin jwenn Fantom ki kontinye atake toujou a chak repons li fè fanatik yo. E li te ajoute ke Echanfrèch se use l ap use atis, paske misye pa yon atis. L ap gen pou l poste yon videyo demen, n ap konprann sa misye fè nan rap. E pou Fantom raple nèg yo de kiyès li ye, li te di ke li make istwa rap kreyòl. Echanfrèch se ak santi rat mouri parèy li pou l ranse. Se pa ti bagay, bagay yo bokou. E nou pral rantre nan pati ki pi kritik la pou nou fini ak videyo a. Nou konnen Fantom souvan Miami sèjousi pou l enjoy ak mennaj li e pase tan ak pitit li. Jis pou Fantom ka moutre nan nivo li vekse e anvi pase Echanfrèch yon zoklo nan tèt kale li a, Fantom te kontinye pou l di. Ou atake move moun santi aa. M ap Miami nan garden nan nan jou yo la, ou menm ou p ap ka vin Ayiti ankò. Mande w ap konprann santi si. Donk se moman pou nou fè deba sou koze sa. Tout fanatik Fantom, tout Ayisyen ki renmen Echanfrèch reyini anba ti tèt videyo sa. Jan m te di l nan yon videyo, Li fasil pou nou wè Fantom k ap joure, fè menas anba nan kòmantè. Men, èske vrèman l ap prè pou l rive lwen konsa si se fas a fas? Nou p ap preche vyolans, men Fantom fè konnen ke l ap Miami Gardens, yon CD nan Miami. Èske se yon rankont ke li mande Jean Fresh? Nou konn Fantom nouvo sou teritwa moun yo, e Fresh la gen tout renome, tout zo yo dèyè l, e menm Black Ameriken. Si w t ap bay Fantom yon konsèy, kisa w t ap di l nan bif sa ki ka rive pi lwen? Nou ka konprann ke Jean Fresh pa mete respè devan non atis la, men dapre nou, èske Fresh la di yon bagay ki grav anpil? Èske se pa just yon mòd de parler? E si toutfwa ou dakò ak fason ke Fantom reyaji a, kite opinyon pa w e bay rezon an. Pou opinyon pèsonèl pa m, mwen wè fòk Fantom ta fon chill, paske real sa depase nivo definisyon mo an, li rive twò lwen. Ou menm ki rive nan pati nan videyo sa, se ou menm k ap toujou gen chans pou w patisipe lè n ap rekòmanse ak piyay kado a. Toujou gade tout videyo yo jiska lafen, toujou like videyo yo, e nou garanti w n ap toujou pote yon bagay kanmenm k ap satisfè w. Pataje videyo a nan yon gwoup Facebook e kite yon kòmantè. Se te bif sa m te pote pou ou, pa bliye al swiv nou sou Facebook avèk Instagram. Babay, a la pwochèn pou yon lòt videyo.